Bonjou, bonswa tout moun. Kwokodil se yon bèt ki egziste plis pase 1 milyon dane. Anpil moun atake e menm devore pa plizyè kwokodil. Anfèt, li se yon kreyati ki kapab grandi jiskaske l vin nan yon gwosè egzajere. Atravè videyo sa, nou pral moutre w pi gwo kwokodil ki egziste nan mond lan. Ret gade videyo a jiska lafen, mwen garanti w w ap vrèman etone. Gwo mèk. Gwo mèk se yon kwokodil dlo sale ki pi gwo nan mond lan. Sa k pral fè yo kwè ke li egziste, se paske li filme pa kamera George Grey la nan peyi Nouvèl Gwine an 1968. Ebyen, kwokodil sa ke w ap gade la ta rive vann aktris Harris an 1985. Nèg sa yo te mete l nan yon Ocala an Florid jiska 5 an. E answit, kwokodil sa te vann nan pak jewolojis toujou nan menm peyi Florid la. Plizyè vizitè al vizite l, filme l pou gwosè ke yo wè kwokodil sa ye. Lè y ap ba li manje, yo mete l nan yon bwa jiska yon distans de 1 mèt. Anfèt, yo konsidere l kòm yon kwokodil aprivwaze, paske ou kapab apwoche l jiska 1 mèt san ke l pa fè okenn atak aksyon sou ou. Donk, kwokodil la yo te vrèman apresye l e te konsidere l kòm meyè. 8 an aprè li fin rive, bèt sa vin gen yon maladi kadyak ki tonbe sou li. Lè sa, li te gen 80 an. Malerezman, li ta rive mouri ak yon longè de 5,5 mèt e peze 1000 kilo. Nou mèt di 1 toun. Pou yo ka rann omaj a animal sa, li ekspoze pouy li yo nan yon andwa klimatize, donk ou ka al gade san pè e ou ka menm fè foto avè l. Y ap panse se yon bèt ki gen vi. Wè, franchman, ekspozisyon an tankou yon reyalite. Cassius. Pami tout espès yo, Cassius se yon kwokodil mal dlo sale. An 2011, liv Guinness sa fè konnen ke li se youn nan pi gwo kwokodil nan mond lan pami tout sa ke yo kaptire. Ebyen, kwokodil sa te gen yon longè de 5,48 mèt e li te peze anviwon 1300 kilogram. Yo fè konnen ke kwokodil yo gen 90 an pou yo viv an mwayèn. Donk, de tout fason, kwokodil sa te gen 70 an. Cassius te arive atake plizyè bato nan Amerik di Nò ki nan Fis Rivè a. Men malerezman, yo te arive met men sou kwokodil sa nan ane ki te 1984. Pou yo te mennen l an Lil Vèt apre 3 zan, pa yon chasè kwokodil George Grey. An 2012, Cassius te vin kòm kwokodil ki pi long nan mond lan. Li te mezire lè sa 6,17 mèt. Se sa k fè yo te konsidere l kòm pi gwo kwokodil an 2013. Lelong. Lelong. Vwala yon kwokodil malen ki te detounen liv Guinness des records a an 2013. Bèt sa w ap gade a gen yon longè 6,18 mèt e li gen yon pwa 1150 kilogram. Li te vin onorab kòm kwokodil ki pi gwo nan mond lan e yo te arive kaptire bèt sa le 11 septanm 2011 an Guyana du Sud ki sitiye an Guyana. Bèt sa ke w ap gade la, li fè plizyè viktim e menm tiye moun. Li te tiye yon tifi ak yon agrikiltè e li menm devore kabayero adilt la osi. Selon tay li, syantifik yo di li santnè, men selon dan li, yo di li rete sèlman 50 an. Antoulèka, animal sa te arive mouri nan jou ki te 10 fevriye 2013 la, nan Bouyawonn. Pòtpawòl Bouyawonn nan, nan ti vil ki sitiye sou lil leral mondyal la, Bilgao a, konfime ajans près la, bèt sa se yon jwèt ki trè tris pou vil la. E li di pou l konsève restan bèt sa nan yon andwa ki trè klimatize. D'une façon que chak moun ki pase pou yo ka vizite ekspozisyon bèt sa. Hotan. Hotan se yon ibrid antre kwokodil semwa e kwokodil lanmè. Kwokodil sa w ap gade la fèt an ane 1984. Jan ke nou konstate l la, non kwokodil sa sòti atravè non pwopriyetè l la. Non pwopriyetè l la rele Otanium proprecam. Si n ap byen gade, n ap wè yo prèske pran yon pati nan non pwopriyetè l la pou yo bay non kwokodil sa. Hotan sa konsidere kòm pi gwo kwokodil ki ekspoze Ozetazini. Ann eksplike, bèt sa gen yon longè de 5,5 mèt e li peze jiska 1000 kilogram. Plizyè moun teste pwisans mòsi li a e li te estime a 300 kilo de presyon pa 6 santimèt kare, plis pase 2 toun. Se pa pou fantezi li pote le roi des crocodiles la. Anfèt, li merite wa kwokodil la daprè jan syantifik yo te teste l. Bouyon Senang. Bouyon Senang atake e tiye plizyè yon dizèn moun de pèsòn pandan anviwon yon trantèn dane. Selon estimasyon de liv Bandi yo a, kote ke animal sa viv, li arive tiye 12 moun. Bouyon se yon animal ki manje moun pou l satisfè grangou l. Jan ke w ap gade l la, li se yon animal volumine, okenn moun pa t konn longè l fiks. Yo te estime l a 5,62 mèt. Aprè lanmò l, yo wè l te mezire 5,88 mèt. E pou pwa a, l te peze jiska 1000 kilogram. Anpil moun rakonte longè kwokodil sa enkonparab nan mond lan. Anfèt, Ti Milagro te pran 2 sè bèt sa e l t al konsève l nan yon fèm kwokodil Dondi. Brutus. Brutus se egalman youn nan pi gwo kwokodil nan mond lan. Li gen yon longè ki estime a 5,6 mèt e li peze anviwon 1000 kilo. Anplis pou tay li, li trè enpresyonant avèk pwa l. Kwokodil sa viv nan zòn li ye a ak sèlman 3 pat. Daprè rimè yo, yo fè konnen 3 pat sa li genyen, li ta dwe gen 4 pat. Yo di sa k fè l gen 3 pat, se paske li t al goumen a yon towo reken, towo reken an vale youn nan pat li yo. Touris Andrew Kent, ki an vakans avèk fanmi li yo, asiste aksyon ki enpresyonan nan rivyè a ki sitiye nan nò Ostrali a. Touris sa rakonte ke li wè Brutus gen yon bagay nan bouch li. Li sanble bèl e byen ak yon reken vivan ki sitiye nan dan kwokodil la. Finalman, Brutus ka viv nan dlo sale menm jan ak dlo dous. Dominator. Men yon lòt kwokodil ki gen yon gwosè ki pral fè w etone. Yo konsidere l kòm yon rival kwokodil Brutus ki mezire 6,10 mèt. Anplis, li se yon animal ki pi volumine nan tout espès kwokodil yo. L ap viv ann Ostrali, tou prè flèv d'Adelaide la, ki sitiye nan nò twopik de Kapikòn. Abitan sa ret kèlke epik l ap fè silalann ak yon manje pou yo wè si l ka vole sou pwa l. Ebyen, aprè 3 zè, yo wè kwokodil sa ka vole sou pwa l de manyè enpresyonant. Sa te fè moun yo arive etone. Ou te renmen videyo sa, ba l yon like e abòne a chanèl la pou pa rate pyès nan nouvo videyo nou yo. Se trè enpòtan pou nou grandi chanèl sa ansanm. A byento.